Dèfwa fòk ou bliye pase w yo pou w kapab avanse. Petèt pase w yo konn sèvi w kilpabilite, tristès e de rankin. Ki anpeche nou pwofite prezan e pou nou konstwi avni nou. Donk, li enpòtan pou konn padone, lache sipriz yo, padone, aksepte e tire leson nan eksperyans pase w yo. Men, kòmanse detache avèk yo, sa toujou pa fasil, men li egziste. Kèk egzèsis ki kapab ede ou pa egzanp, fè bilan pase w yo, ekri yo sou yon papye tout sa ou veki de pozitivite ou de negativite, sa ou aprann. Eksprime emosyon ou yo, pale avèk kèk moun de konfyans. Fè jounal, entim, desine, chante e danse, etc. Aprè, padone tèt ou an premye e padone tout lòt moun ki fè w mal. Rekonèt erè w yo, asime responsablite w e demande padon si sa nesesè, men osi padone tout moun ki fè w mal. Anfen, fikse objektif ou. Abonnez avec Ronald Info Plus, la chaîne la plus éducative sur les réseaux. Abonnez, partagez et aimez les vidéos.